Cheri, jodi a m touche mekòp la. Vini nou separe nou. Konn depi m sot travay konsa, depi pewòl kontan la. E annik al travay epi w ap jwenn kòb. Sèl sa nou pwòp. Men, sa fè w 1. Sa fè m 1. Men, sa fè w 2, sa fè w 2, wè. Sa fè m 2. Mwen tou 1. Men, sa fè w 3, men wè li. Sa fè w 3. Sa fè m 3. Wè? Men, sa fè w 4, 4. Wè li? 1, 2, 3, 4. Wè? Sa fè m 4. 1 pou 1. Ou tande? Pale, pa pale. Ey, yo, anlè gade non men. Ou konnen m e ou k pi bon patnè m anndan, m pa t gentan pale sou sa avèk ou non men. Monchè depi e lè m mete fig anndan men, gon nèg k ap plede manje fig mwen anndan la patnè men. Met on pat anndan, pa al ladann non baz. Monchè m fout on pwazon rat ladann, m pike l avèk sereng, m enjekte on pwazon rat ladann. Depi se sa k goute l anndan la, gade se vip pip. Depi w wè sa k goute l la se vip pip, pa gen manti nan sa. Se jodi a la m ap fè on mò anndan kanmenm. Oke baz, piga w al ladann oke patnè m. Sèl ou menm m di sa menm. Ret an silans. Sa se mechanste l ye. Se mechanste sa fout ye. Adan ak Èv e de blan cheve si yo te ye, m pa fout ras yo. Ou pa wè yon vye nèg nwè tèt grenn mwen ye? Kijan pou m fè ap fout peye yon bagay yo te fè m pa t menm la menm? Kite m pale avè yo, kite m pale avè yo. Pou m pa di tout, ou pa wè majorite Ayisyen tout pòv? Lepoukwa? Ayisyen pa janm vle wè moun ki gen kòb. Si w pa vle wè mèt kòb la, kòb la oblije fout pè w tou. Bèl ti medam ayisyèn mwen yo, m konnen se bon bagay nou ye. Ti medam ayisyèn mwen yo k ap viv Brezil, m konnen se bon bagay nou ye, m respekte nou. Tanpri, pa kite Brezilyen plimen nou non. Depi Brezilyen an plimen w yon sèl fwa, l tou pran w pou madanm li, li p ap janm kite w ap pale yon lòt, depi l kwaze w ap pale yon lòt nèg, se pou lanmò w, l ap touye ni ou ni lòt nèg la. E n konn sa m ap di a. Pa kite Brezilyen plimen nou non, malè ak nou. Si w pa gen mari w isit, ou vle fè ti plimen w, chache yon ti ayisyen parèy ou k pa gen madanm isit, plimen plimen w. Si w plimen a brezilyen an, depi l kwaze w avèk yon lòt moun w ap pale, kit li te brezilyen ou ayisyen, pou lanmò w, l ap touye nou toulède. E bagay nou konnen gen ayisyen k foure tèt li anba brezilyèn isi an la, l pa fouti pale ak yon ayisyèn. Demen si Dye vle l sasinen l a kout kouto. Mesaj a la nasyon. Wè si w potko konn sa, tou aprann sa jodi a. Bèl fanm bay anvi, bon fanm bay avni. Granmoun silvouplè fè sa pou mwen. M bezwen pase tèt mwen yon tès men sa wap fè. Wap fè yon videyo oubyen w rele m koze avè m. Di m bèl pawòl wi sèlman pou m wè si wap bon sou mwen. Paske m bezwen konn si m fasil. Monchè ou ka tande gen granmoun ki enferyè men se pa pase granmoun sa. On ti dam gen dè mwa e dè mwa m ap koze avèk li patnè menn. E nan jou ti dam nan deside pou l ta pou l fon ti sòti ansanm avèk mwen menn. Epi kòm m pa t gen kay pre, m pa gen kòb m al nan otèl. M pral m al nan yon raje avèk li, ou konprann. Epi lè m rive nan raje a, kòm li menm tou li konsyan li fè m soufri anpil. Epi li aksepte, li kouche, epi li etire afè li. Epi li di m mèt, m mèt vini. Kounya la mwen menm ki ap prepare m entèlijan epi m kanpe la bagay sa yo. Epi m fè yon koudèy dèyè tèt mi anvan, epi avan m desann pantalon m. Epi kounya la lè m gade m wè yon lepè k kanpe la ap gade m. Epi m di lepè a di m konsa, O! Kisa w ap fè la frè m? M di konsa, a m ka fè yon ti kanpe la, m poze. M poze. Li di, an ou poze? M di wi, m fè yon ti poze la. Li di, anben pitit vwazin nan, sa l ap fè anba pye w la la? M di, o o, si w pa di m l atè a, m pise sou tèt li wi. M pa renmen konn sa k fè sa. Ou te mèt wè fanm nan byen pwòp l ap mache mache l nòmal. Depi l rive yon kote l pral pase l wè gen 2 jèn gason k kanpe menm kote a, tout cheve l te gentan degaye epi li pote kou l tankou moun ki pran move souflèt nan kanaval.